Depi nan 75e minit, m te di w gòl la koke. Hay que decir a Luis Enrique, estás pagando la cosa que hiciste. Así que se hace la cosa sobre Caribe FM, el 94.5. Isi Harold Mo Jazz peyi a toutan. M annik wè ekip lan di Luis Enrique ap peye sa l fè a. L ap peye l! Ou pa ka pral jwe a Botafogo, o wi m se chanpyon d'Europe, m p ap met titilè. Géraldine, je crois en Dieu le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre. E ye Jezi ki bay gòl la. E ye Jezi ki bay gòl la. M te di w t ap peye l, ou peye l. Ou peye l. Oh Letènèl. Wi yo wek, ilo pope kwek. Se poutèt sa yo rele m Harold Dyòlè Domon. Annik swiv Radyo Karayib, ou pa bezwen fè anyen ankò. Arikitiki boum. Ok Domon, e fòk nou di, avan nou pran Chilov, fòk nou di ke nan ka Luis Enrique an, m p ap defann li, men sezon an trè long. Donk, li fè yon ti pase men nan 11 inisyal li an, se pou l kapab repoze kèlke jwè kad. Men mentnan, Botafogo jwe chans li kranman, yo fè yon 5-4-1. Yo fini match la an 5-4-1. Avèk. Non, men ou di 5-4-1. Mwen, mwen se 8-1-1. Yo met moun dèyè a nèt. Yo sistematikman pran balon an. Depi a la 60e minit de jeu, depi yo pran boul lan, yo balanse l devan. Al chèche sou Jésus. E Jésus a gwo nèg, li teknik. Jisteman, yo voye l al goumen avèk 2 aryè santwo parizyen yo. E Paris rekipere balon trè rapid, men m gon pwoblèm avèk Paris, se ke nan elaborasyon jwèt lan, yo gen di mal pou jwenn atakan de pwent lan dan dè sitiyasyon ideyal. Yo pa janm jwenn do defans Botafogo a. Lè fini tou, tir de lwen yo pa kadre. Gen anpil tir, men yo pa kadre. Donk, Ann jwenn Chilove byen rapid pou n pa pèdi twòp tan avèk Chilove, piske w konnen woulib y ap ban mwen, m ka rete twòp. E Chichi, e une grosse leçon, e Luis Enrique a payé de son arrogance. Mwen t ap di ke Botafogo fè yon trè bon match. Paske se la continuité, ok, de la première période. Yo trè aplike, yo disipline e taktikman, epi yo fè yon blòk ba ki mete an echèk ekip Paris Saint-Germain an. E nou t ap soulinye sa, pa egzanp, jwè tankou Vitinha, e Zaïre Emery, yo pa t janm kapab jwenn Gonçalo Ramos. E malgre tout chanjman ke Loulou pral fè, l ap pral monte avèk Mendes pou ba li un peu plus de vivacité à gauche, li monte avèk Bradley Barcola, li travèse Désiré Doué à droite. Donk li fè anpil ajisteman, men se kòmsi m ta di w, se pa t sa solisyon an te ye. Solisyon an pa t sa, paske se yon ekip k ap jwe blòk ba, se yon ekip yo gentan fè gòl sou ou malerezman pou ou. Donk la ou te bezwen jwè ki eksplozif, jwè ki gen vivasite, jwè ki kapab kase e blòk advès la, jwè ki kapab etire defans lan. Mentnan, yo te genyen de posibilite, se swa yo jwenn sa n ap di an la, jwè eksplozif, Barcola te ka ba yo l, men li an mank de ritm, nou konnen ke l te blese, donk lapèn ap tounen. Yo pa gen Dembélé ki te kapab ba yo l adwat tou. E Désiré Doué, li pèdi anpil balon, li te gen anpil dechè jodi an. Epi, lòt solisyon an la, si w pa gen yon jwè ki kapab pèfore defans lan, al chèche yon penalti, pwovoke yon penal, chèche yon kou fran. Men menm la ankò, mesye, lè Paris jwenn kou fran yo, nan rantre sifas lan, yo pa gen okenn tirè serye. Yo pa gen okenn tirè serye, Fabian Ruiz tante, Vitinha tante, san poutan enkyete John. Bon, John pou yon Brezilyen, non an ti pe konplike. E nou t ap mande, pa egzanp, pou yo divèsifye fason ke y ap atake Botafogo. Se sa ke nou t ap mande a la mitan. Dezyèm mitan, ils l'ont fait. E mwen rejwenn Fred toutafè, paske yo fè l mal. Paske tout tir ke Paris ap tante nan 25 mèt lan, nan 20 mèt lan, yo pa gen okenn rapò avèk kad la. Ou pa menm ka di ke se de tir ki te mete defans an difikilte, ki te oblije gòlkipè a ale fè yon klakèt, fè yon degajman o pwen, ditou. Nou pa jwenn sa, se de tir kèlkonk, ok, konplètman manke ke yo fè. Donk la, m panse ke chapo kanmenm a ekip Botafogo an, taktikman ki mete Loulou Enrique an echèk, e Loulou pa janm jwenn solisyon an, jamè. E Gonzalo Ramos du grand zéro, Zaïre Emery e oblije sòti, yo mete 109 Fabian Ruiz, yo mete moun ankò nan mitan teren, se pa sa pwoblèm nan te ye. Pwoblèm nan se ke milye teren an pa kapab jwenn nèf yo a. Pwoblèm nan tou se ke a chak fwa, kèlkeswa elye yo genyen ki gen balon an, e Désiré Doué ki te a goch, ki ta pral travèse a dwat, Kvaratskhelia, a chak fwa yo double team yo, yo pa ka rantre dan laks, yo pa ka kreye danje an, e yo pa kapab jwenn do ekip Botafogo an. Donk, m panse ke taktikman, anpil felisitasyon pou ekip Botafogo sa a. E menm si yo te fè nul lan, nou t ap genyen menm, ok, menm kòmantè otou de ekip lan, paske, e sa se yon leson. E pandan m ap gade match la, m ap di, m ap tann Harold ki pral di, men boul ou jwe, e se te sa. Se sa menm ki tradui ekspresyon men boul ou jwe a, paske Paris pa janm desann anba 70 pousan posesyon nan match lan. Se enòm. Yo pa janm desann anba 70 pousan, yo fè plis de 12 tir, apèn si gen 2 kadre. Apèn si gen 2 Chilove, cette journée, ça a été une journée anti-européenne, puisque n ap gade genyen Porto ki pèdi devan Miami, e Paris pèdi devan Botafogo. Donk, quelque part, le football européen est pointé du doigt comme, jan yo te konn di an, se le football parfait, ultra parfait, men sanble gen lòt kote sou planèt la gen boul tou. Definitivman, definitivman. Real Madrid, m te bliye di sa, ki pèdi nan sab la. Alò, li pa pèdi, non, li fè match nul. Li pèdi, m konn sa m di, m pa di Real Madrid pèdi. Li pèdi nan sab la. Ah, ok. Li pa pèdi match la, men li pèdi nan sab la. Pa egzanp, Botafogo, mesye. Botafogo kalifye la, ok? Botafogo gentan kalifye pou dezyèm tou. Yo te bat Seattle Sounders nan premyè sòti yo, ki son franchiz de la MLS. Epi yo sot gen ekip Paris Saint-Germain an. Men ekip brezilyèn yo, ekip brezilyèn yo jiska prezan y ap byen pase nan mondyal sa a. Chilove. Chilove, non, se pa ankò fè paske e Paris e Atletico de Madrid yo genyen 3 pwen. Si nan dènyè jounen Atletico bat Botafogo depandaman de score lan e ke Paris bat Seattle Sounders, ap vin gen 3 ekip a 6 pwen. Gon ekip a 6 pwen k ap elimine. Sa pral depann de diferansyèl de but jeneral la. Donk se pa ankò fè. E Botafogo kòman teknik chanpyona ye? Èske se diferansyèl de but diferans de but avan? Non, non, wi, diferans de but. Se diferans de but avan. Alò, a 6 pwen nou t ap di, bon, ok. Ann mete nuans lan pou Fred, yo kaziman kalifye. Paske sa pa rive souvan e pou ekip a 6 pwen pou l pa pase. D'autant plus que Atletico, bon, jodi an la, Atletico plizoumwen sekwe kò l aprè 2 kilote ke yo te pran, yo genyen. E sa ki fè ke nou gen Paris ki gen 3 pwen, Atletico ki gen 3 pwen, epi Botafogo pase, Fred pa vle m di sa. Botafogo devan avèk 6 pwen, men avan nou t ap di ke klèb brezilyen yo, mesye, ke se swa Fluminense, ke se swa Botafogo an, pa egzanp, klèb sa yo, yo ap byen reprezante la CONMEBOL. E sa, li ba nou sèten ekilib, paske te gon enkyetid avan Mondyal dè klèb sa, pou l pa tounen yon Lig dè Chanpyon nan men nou. Li ka toujou tounen Lig dè Chanpyon, petèt an demi final, an kar de final, men nan faz de gwoup lan la, nou pa prale nan ekip azyatik yo paske nou pa t panse ke yo ta pral fè de bagay ekstraòdinè, men jiska prezan, les équipes sud-américaines, y ap kenbe tèt a ekip ewopeyèn yo, e sa ki pa ba nou fose ke n panse n ta pral jwenn nan gran dezekilib ke n panse n ta pral jwenn nan Mondyal dè klèb la, o nivo de pèfòmans ekip yo, nan nivo ekip yo menm. Pa genyen, sou sa nou wè, antouka, nan de premyè jounen yo, pa gen twòp. Jodi an se t on gwo jounen boul. Jodi an yo mete Lewòp an defi, Real Madrid fè match nul. E gen Porto ki pèdi, gen Paris ki pèdi. Donk gen sanble gen lòt kote nan mond lan boul ap jwe. Merci Chilove d'avoir été des nôtres. Ou konnen kilè l ye chez moi, tu vois. Ah rikitiki boum. J'aurais pu discuter avec toi jusqu'à demain matin nan solèy leve an. Men se trè difisil. Merci Chichi. M espere ke demen maten, an non pap la demen maten. Se demen swa. Pa gen pwoblèm. E Fred, on n'a rien à dire. Non, nou pa ajoute, nou pa se t on bèl jounen boul. Bèl jounen boul, long jounen, malerezman Ayiti pa enpoze li. Nou gaspiye yon match devan Trinidad. Men aprè sa, Messi fè kè m kontan avèk yon sipèb kou fran, yon bèl pèfòmans endividyèl. Gen le patron de Quick Fix. E vrèman. Epi mwen savoure 15 dènyè minit kote ke Botafogo kadnase yon match devan Paris Saint-Germain. Mèsi Fred, mèsi Jephte, mèsi Marc Joël, mèsi Kès nan televizyon an? Tout ekip teknik la, tout ekip teknik la. Djoua? Biwa. Biwa, mèsi ekip teknik lan, epi mèsi Quick Fix, sponsor Harold Dumont, e ona, BNC, sponsor Radio Télévision Caraïbes. Atansyon, mèsi tout moun, tchenbe rèd pa moli, rete branche Radio Télévision Caraïbes pou suit pwogramasyon. Bòn nwi!